M pral di w, m pral di w, m pral di w yon bagay ki trè fò la. Ou konnen se sèl Ancelotti k ap gen Real sa a nan men l, k ap lidè Liga a, k ap nan demi final Lig dè Chanpyon? Yon Real Madrid ki pa gen yon bitè atitre ladan l. Yon Real Madrid ki gen pwoblèm vestyè, ego, Arda Guler bezwen jwe, Modric bezwen jwe. Modric ti granmoun bezwen jwe maten midi swa. Arda Guler ki se yon jèn ki fèk parèt li bezwen jwe. Misye pasifye vestyè lan. Ou pa tande wounou wounou maten midi swa. Misye jere Toni Kroos, misye jere Tchouaméni, misye jere Camavinga, misye jere Nacho ki t ap bay chalè tout bezwen jwe. Epi an atak, misye pa gen yon atakan, yon buteur pur. Se Vinicius, se Rodrygo, se Jude Bellingham, se Brahim Diaz. Se moun sa yo l gen an atak. Se sèl Ancelotti k ap gen efektif sa nan men l, k ap sou wout pou fè double wi. Double chanpyona Lig dè Chanpyon wi. Bon l ap vin yon triple paske Real chanpyon Super Coupe deja. Se yon triple l ap ye wi. Li p ap triple chanpyona Lig dè Chanpyon koup, men l ap triple chanpyona Lig dè Chanpyon Super Coupe. Bayern se yon gwo zo, men Real favori. Se sèl devan Manchester City Real pa t ap favori. Real devan Bayern li favori. M pa di l pral bat Bayern non, mwen di l favori. Se 2 bagay diferan. N ap pran yon zanmi sou liy nan, ke n ap di bonswa. Wi, alo? Wi, wi. Bonswa, Fred, kòman nou ye? Nou la, wi. Ok, Fred, m ap fè w yon ti repwòch. Yèswa, m t ap koute w avèk anpil atansyon, men w te fè m, ou te fè m pè match la. Nan tout analiz ou t ap fè yo, e sitou lè w t ap pale de De Bruyne avèk lateral dwat Kyle Walker, Kyle Walker, Kyle Walker. Walker. Ou t ap montre ke si 2 nèg sa yo a, yo nan jou yo, pa gen anyen ki ka fè Real soti vivan nan match la. Lè m ap tann kilè wa montre m si Real fè X oubyen fè Y sa ka rive li Pa fè sa, pa fè sa. M te di ke, m te di ke Real Madrid gen kontratak yo k ap pou li. Fòk Real Madrid klinik e jodi a nou wè l. Real Madrid, premye okazyon l jwenn nan l fè gòl wi. Ok. M te di sa, m di fòk Real Madrid klinik, fòk Real Madrid 2 okazyon, 2 gòl, 3 okazyon, 2 gòl. E jodi an sa sove l. W ap wè sèl okazyon l jwenn veritableman nan match la, li transfòme l an gòl. Epi dezyèmman, defansivman, Real Madrid te pafè jodi a. Sof erè Rudiger lan. Men aprè sa, Real Madrid te pafè defansivman. Ok. E m ap pral fèmen pou m kite w reponn, fè travay sa pou mwen. M ta renmen aktyèlman la ou fè on top 5 balon dò pou mwen sou sezon an. Menm si ka gen chanpyona ki pral gen pou jwe k ap rantre an liy de kont, men aktyèlman m ta renmen w fè on top 5 pou mwen nan balon, nan lis balon dò ki nan tèt ou. Mbappé, Vinicius, Jude Bellingham, Harry Kane, sa fè 4. Senkyèm nan. Ou di m Mbappé, Vinicius, Bellingham, Harry Kane. Mbappé, Vinicius, Jude Bellingham, Harry Kane. Senkyèm nan kiyès li ta ye la? Ou pa mete Haaland ladan? Non, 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 non. Mande Bondye padon non. Mande Bondye padon non. Men m pa tande senkyèm moun ou mete a non. Ban m di w, ban m di w, non m potko jwenn senkyèm nan. Jodi a, gon, alò m pa t nan mikwo pandan retransmisyon an. Ou konnen gon kontwòl misye fè, misye pèdi boul la. M di mesye o, gade nèg ki ta pral balon dò sou Messi, mesye. Ok. Misye trè pov wi teknikman. M pa konn si w wè sa Ted. Wi, wi. Misye trè pov teknikman. Sa vle di ke depi misye nan 1 kont 1 bal o sòl avèk defansè, defansè a manje a graten. Ok, ok. M pa wè senkyèm nan, paske tèlman gen moun ki pa detache yo. Kevin De Bruyne elimine jodi an. Epi Kevin De Bruyne blese anpil, m pa kwè l te ka nan kous pou balon dò. An nou tann koup dEwòp la pou m ta jwenn yon senkyèm moun avèk Copa America a ki kapab Messi ou Cristiano Ronaldo. Depandamman de sa k fèt nan Copa America e Lig dè e koup dEwòp la.